Konsa an nou fè ti videyo a. Non. N ap konnen nouvo content pou semèn nan. M pa vle patisipe nan YouTube ankò, m pap kapab. Ok, m pa ka chita ap ba w manti m ap fè la tankou, kòmsi bagay, m just di w sa m pap kapab. Ok, èske n ap fè yon videyo n ap di sa n ap kite YouTube? W ap just di moun yo sa. Kòman m ap just di moun yo sa? M pap gen kouraj pou m al kanpe devan moun yo pou m just di yo sa. Ou pap gen kouraj, paske ou gen kouraj pou di m sa mwen. Alòske nou fin pran desizyon, nou fin pran desizyon, nou pa ka di m al devan moun yo, nou fè 2 semèn nou kite. What's up guys? Welcome back baby nan yon lòt ti tèt videyo. Aswè a la m pa vin pou rete non. Sè Shama di m ke nou pral fè yon videyo la, nou gen bagay foto pou n al fè reyaji sou foto nou. Avan nou fè videyo a, m pral di l ke m etenn kamera a, m ap al tonbe plenyen, m nan travay. Semèn sa m vrèman okipe, but se pa vre, se yon prank m pral fè, m pral di l ke m tèlman okipe nan travay la, travay la pa vle m nan koze bay YouTube, m pa gen tan, m ap bay yon pakèt laboulòk pou fè l konnen ke m pa santi m ka fè YouTube ankò, l ap vin pale avè m, ou m ap kite li sèl li, m pap menm kè, m ap just di antouka m pa vle nan channel la ankò pou l kontinye channel la ki a Mile sèlman. M pral fè l nève aswè a tout bon nève. Kounye a la l poko konnen, li pral chita la epi mwen menm pandan nou fèk kòmanse m pral tou kòmanse plenyen. Epi nou pral gade reyaksyon sè Shama. Sa se yon ti prank avan gou ke m ban nou. Se poko revanj sa non. M ban nou yon ti avan gou. M ap travay kanmenm. M yon ti jan okipe, pran pasyans pou mwen, m ap rive sou nou. Baww anpil love. What's up guys? Welcome back baby nan yon lòt ti tèt videyo. Jodi a sè Shama avèk frè Chris tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou. Si se premye fwa wap gade nou ou poko abòne nou envite w fè sa kounye a paske ou pap regrèt. Ou menm ki deja manm channel la. Bon, m pa renmen tankou m kanpe kanmenm, m kanpe kanmenm, m kanpe kanmenm. Wi, nou poko menm kòmanse otan. M konsa. M pa gen tan. M pa ka la pou m fè videyo ankò. So, m oblije kite w nan channel la pou kò w pou fè videyo, donk m pap ka la. Men baby, we are about to make a video. So, menm si w pa ka la, nou pran jan nou manage sa kanmenm. Lè nou ka, nou pran jan menm lè se aswè nou fè videyo a. Tankou, si w te konnen se ou sèl k ap fè l, ou pa t ap nan tann mwen, ou konprann? Tankou, channel la, se m te deside kanpe ansanm avè w, se te toujou rèv ou, ou konprann, m toujou vle sipòte w, but m pa santi m ka sipòte w nan jan m ta sipoze sipòte w la, donk. M ap oblije retire kò m nan bagay la, donk. Kòman w ap retire kò w ladan? Bon, nou toulede aparèt, nou fè yon channel se Chris and Shama for life. Yeah, but sa pa vle di tankou, sa pa vle di tankou si m pa ansanm avè w pou pa kontinye. Si m pa ansanm nan channel la ansanm avè w pou pa kontinye channel la, ou ka kontinye l avèk Yami, ou ka kontinye l pou kont ou. But m gen twòp bagay nan tèt mwen, bagay pou m fè kounye a la, m vin pa gen tan. Si nou gen twòp bagay pou fè a baby, èske nou pa fon jan nou manage kanmenm? Menm lè se yon 2 videyo nou ka poste pa semèn nou pa poste, nou pa fè efò nou fè l? So se kite channel la e sa ki best solisyon pou ou nan moman la? Non m tap kite pou ka kontinye wi sèl. Kòman w ap kontinye m, kòman w ap fè kontinye mwen sèl mwen an? E ou pa konprann sa kap pase nan tèt mwen la. Menm nan lòt pozisyon m pwale nan travay mwen an la, bon, m pa ta menm ta sipoze ekspoze tankou nan piblik konsa la. Ok, like, ok, kisa, ki rapò travay ou gen pou ansanm avèk sa n ap fè a? Like, ou ka pa imajine sa, pou otan e gon pakèt bagay pou wè avèk travay m ap fè a. Bagay yo malouk. Ou pa konprann sa fè gen de bagay ou wè m ap vin la, ou wè m vin, ou wè m sot travay, ou wè m strese. N ap fon jan, te mèt se aswè lè w sot travay, te mèt se, tankou ok, ou wè kilè ye la minui 12 n ap fon videyo. Menm si se konsa nou ka fè, menm si se de videyo pou nou lage pa semèn. Ok, m vle pou libere, pou arèt ap tann mwen pou m demare pye pou ka fè channel la, m pa vle. Kòman pou m libere, ou te ka toujou fè videyo lè w pa la. But like, Yeah, like, m channel la se nou de ye, Yeah, but m pa vle se mwen pou al anpeche w. Non baby, m fè sa m kapab. Lè w pa la, pafwa m ka parèt m fon ti vlog oubyen m fon bagay mwen sèl mwen. But like, channel la se mwen menm ansanm avè w. Just like that, like, M pa vle san mwen pou pa kontinye fè wout la san mwen. Chanèl la se chanèl la, se pou m ap toujou ka vini tankou yon lè m vini. W ap vini kòm yon envite? Yeah, m ka vini kòm yon envite, but non, m just. Vini come on, souple, tanpri souple. M just, m just, se vre m p ap kapab vre. I can't. M wè m di w sa, wè m ta pral fè videyo a la tankou m pa vle tankou pou m absante, m ap fè Ok, olye pou nou chita pale a fè desizyon sa la, poukisa nou pa fè videyo a? Men minwi prèske inè. Poukisa nou pa fè videyo a? Si m p ap ka fè videyo ankò nan semèn nan, m p ap ka fè videyo, ok, m gen pou m al pati la, m pral deplase, m pral fè yon pakèt, m pral fè tan deyò. Like, m p ap kapab. I don't know, m p ap kapab baby. M p ap kapab. Baby, m vrèman, vrèman m pa wè pwoblèm nan ki fè, m ba w solisyon deja. M di w menm lè nou pa ka fè videyo pou nou poste dri, menm n ap fè yon jan, menm se lannwit konsa, lè Ami dòmi n ap fè yon ti videyo nou poste, menm se 2 fwa pa semèn, m pa wè pwoblèm ki gen ansanm avèk, ki rapò ki gen ansanm avèk travay ansanm avèk sa n ap fè a. On pakèt rapò l gen avè l ou pa konnen, sa fè m di w gen de bagay m pa menm ka pale avè w nan travay. Paske travay sa gen bagay ki tèlman pèsonèl ladan l, m pa menm ka pale avèk madanm lakay mwen. So, m pa kapab vre, like, m pa ka nan fè fake avè w se Ok, ok baby, si ou pap la, nan ok, n ap parèt nou di moun yo nou pap sou YouTube ankò. Oubyen m pa konnen èske w ap parèt ou fè videyo pou di w pap la, ou ap kite chanèl la, men kisa w ap men kisa w ap kite. Lè w di w ap kite m nan tankou mwen menm pou m parèt pou m ba moun yo yon rezon ki fè. Chak fwa ou pa konnen ou ta moun YouTube, chak jou m parèt y ap mande m kote frè Chris. W ap just di frè Chris pa la, frè Chris deplase. Pa la, ok, how many times am I going to say that? Konbyen fwa m ap di sa chak jou? Yon mwa pase, 2 mwa pase, w nan travay. Nan travay lòt kote. E moun k ap kondi truck, se pa 3, 4 mwa yo fè deyò. Ok, men moun k ap kondi truck yo, menm lè yo fè YouTube, yo toujou fè yon jan pandan y ap kondi truck la, yo fè videyo de sa y ap fè an. Yeah, but mwen, m pa ka fè videyo de sa m ap fè a, se pwoblèm nan sa, m pa ka fè videyo de sa m ap fè a. M pa vle pou sa vin kon pwoblèm nan mitan nou, nou te fè chanèl la, nou fè chanèl la, se vre se nou 2 a k kòmanse l, nou fè tout travay yo ansanm, men jodi a si m rive yon kote tankou m gen yon lòt bagay m ap fè, m pa vle pou kanpe l. Èske, m pa di m ap kanpe l, but chanèl la se mwen menm ansanm avè w, se Chris and Shama. Èske w ap kanpe devan moun yo pou di konsa ou kite chanèl la, men kisa k fè w ap kite, paske mwen menm m pa pral di l. E lè tankou lè w pa la ankò mwen menm like mwen sèl mwen like m vrèman m pa vrèman santi kouraj mwen pou m fè videyo mwen sèlman because se mwen avè w ki te kòmanse. Si m t ap fè yon channel, ban m di w. Nou pa t fèt nou de a nou marye deja e pa paske e pa kite nou kite. M t ap fè yon channel apa, lè sa m pa t ap gen pwoblèm. Men lefètke mwen avè w nou te gentan parèt, kijan l pral kijan l pral sanble la? E si m mouri? Epi tanpri souple, ou mouri like sa se yon lòt bagay. Ok si m mouri se yon lòt bagay la ou se Ok baby. Nou vin chita devan kamera nou ta pral fè yon videyo. Why se kounya w chwazi pou vin fè diskisyon sa nan Paske m pa vle m pa Nou pa gen tan pou nou pèdi ok olye pou n ap pèdi tan sa an nou fè ti videyo a. Non. N ap konnen nouvo content pou semèn nan. M pa vle patisipe nan YouTube ankò m pap kapab. Ok m pa ka chita ap ba w manti m ap fè la tankou kòmsi bagay m just di w sa m pap kapab. Ok, èske nap fè yon video nap di sa nap kite YouTube men Wap just di moun yo sa. Kòman map just di moun yo sa? M pap gen kouraj pou m al kanpe devan moun yo pou m just di yo sa. Ou pap gen kouraj paske ou gen kouraj pou dim sa mwen. Alòske nou fin pran desizyon, nou fin pran desizyon nou pa nou fè pakèt grimas devan moun yo nou fè 2 semèn nou kite. Pa 2 semèn. Nou gentan gen yon bon tan la. Nou gen nenpòt 3 mwa la wi. Se 3 mwa nou genyen. Ok, that's it. Men kounye a la ou ka kontinye ou sèl ou, m te kòmanse ansanm avè w. M di w men kisa n ap fè deja. M di w konsa n ap fè videyo lannwit. N ap fè videyo a lannwit menm lè nou pa ka fè l dri but n ap fè n ap fè yon jan pou nou fè l. Pou nou fè menm si yon 2 videyo pou semèn nan. M pa vle pou sa yon pwoblèm antre nou, se pa yon pwoblèm nou gen antre nou. So, lè m te konn fè sa ak kè kontan m vini m fè l, men si kounye a m di w ok, m gen kèk lòt bagay pèsonèl ki fè m pa ka fè l, donk se pa fòt mwen. W ap ka toujou fè l ak Yami, w ap ka toujou fè bagay aktivite ak Yami. Baby, channel la rele Chris and Shama for life. Li pa rele Shama and Yami. Baby, gen bagay ou pa konnen, baby. Gen bagay ou pa konnen. Si m te janm konnen, like, se konsa tout bagay yo t ap ye, petèt m pa t menm pa t kòmanse menm. M pa t konnen, si w te konnen toujou dèyè. Men m ba w solisyon deja wi. N ap fè yon videyo ok, olye nou chita ap pale la, an nou fè yon videyo pou nou di moun yo, men kisa ki fè nou p ap vini sou YouTube la ankò. W ap just di, w ap just di moun yo sa pou mwen, m ap ekri l nan kominote a, w ap ekri l la. Oh really, nan kominote a, just like that? Yeah, w ap ekri l nan kominote a. Nou vini sou YouTube, nou gentan gen yon fan base, moun yo konnen nou, moun yo apresye nou, moun yo toujou la pou nou, ok, nou n ap just kite YouTube konsa epi nou just ekri nan kominote a, nou p ap la ankò. Se Team Chris baby. M kwè w te di fèmen kamera. It was just a prank, mon amour. Wi, kòman? Non, men m p ap di se wi. E, si w pa di Team Chris sa, baby, mwen, deyò w ap dòmi aswè a. Mete bouch ou la, di Team Chris. Non. Di Team Chris, di Team Chris. Di Team Chris, baby. Non. M te bezwen fè w nève aswè a, di Team Chris. N ap fè yon videyo, gade ki lè l ye minui konbyen de lè fò chwazi. Pa gen lè. Oh, oh. Tout tan sa la. Ah, bon lè, nou te pase yon lwa pou lè moun pa prank moun. Di Team Chris, baby, pwente figi w devan kamera, baby, come on. Di Team Chris. Non. Di Team Chris. Li pa pi sòti. Di Team Chris. Di Team Chris, no. Team Chris. Alright guys, m te just bezwen jwe avèk emosyon Shama, but se pa yon bagay verite li ye, channel la ap rete la e m p ap kite sè Shama yon pa, donk nou nan misyon, nou nan misyon jiska lafen, donk kèlkeswa jan sitiyasyon ye, kèlkeswa jan m okipe, m p ap janm abandone nou mezanmi. Yeah, voilà, à vrai dire, nou kapab wè nou pa poste menm jan. M p ap abandone nou mezanmi, m te just bezwen jwe avèk emosyon sè Shama, ok? Mwen jis pa gen tan, so nou fè yon jan, nou wè kilè l ye la. Minui 18, yon ti videyo n ap fè de foto, foto ansyen nou, bagay sa yo. Mwen m gentan byen kontan, m ap chèche ti tèt foto yo. Ti foto ansyen moun. Ti foto ansyen moun. Sa ki ane sa ye? 2013. 2013, wi. Yeah, nou t ap pale de ti ansyen foto nou. M te pare sa pou li. So, n ap fè videyo sa pou mwen. M wè bonèt ou gentan vire dèyè tèt ou, wi. Èske n ap fè videyo a kanmenm? Enfin. Say bye, guys. Oh. What, say bye, guys? Mèsi. Sa se yon ti avangou m ban nou de prank m ap vin avèk pou sè Shama. Mèsi paske w te rete gade ti prank lan. Donk, kontinye pataje, sipòte nou menm jan. Like, pataje. Like, pataje. Kite kòmantè ki non w epi Kite kòmantè ki non w, ok? Kite kòmantè ki non w.